Lè misye rele anmwe kidnapin, epi komisè a di tout moun rilaks, se Badjo nou pran la. Moun yo di Badjo! Misye di wi se Badjo nou pran la. Epi tout moun rilaks. Epi nèg yo konn a misye, misye pete goumen a nèg yo. Nèg la di mwen, misye goumen a nèg yo, lan jan misye goumen a nèg yo pou nèg yo fizye l. Sa di donk misye te prè pou l pran lanmò ke arestasyon an. Kounye a, misye di, wo grade a di komisè a zewo. Bon, m pa konn langaj la. Li di m, li di komisè a zewo pa okipe misye. Sa di donk misye bezwen pou nèg yo te fizye l. Epi nèg yo goumen a misye. Nèg yo frape misye sou machin li an. Yo frape misye sou machin li an epi yo minote l. Konnya nèg yo ale avèk misye. Yo moute nan kazèn Petyonvil la. Etonamman, chèf la di mwen, e tande l tande sou radyo a, alèt, sou radyo lapolis. Alèt, gon kidnapin ki fèk fèt nan Big Star Market. Kidnapin fèk fèt nan Big Star Market, on machin lapolis, yo dekri machin polis la ki te vini an, plis machin moun ki fè filati pou pran misye a, wo grade a. Ni machin lapolis, ni machin wo grade a, m pa bezwen bay mak machin nan. Non yo gentan site sou radyo a kòm moun ki fè kidnapin. Misye di m lè sa l oblije reponn. Li di mesye rilaks. Misye oblije pran radyo pa l la, l reponn, paske pa bliye tout polisye yo gen radyo. Lè yon tip de bagay sa yo se yon alèt. Misye di nou mèt poze e se Badio n arete. E pa okenn kidnapin. Pa gen kidnapin ki fèt nan brik sa, se e Badio nou arete. Kon a nèg yo moute lan komisarya Petyonvil la avèk misye. Jij de pè vini, vin vèbalize arestasyon an. Epi yè swa, dcpj pran misye, yo al avèk misye nan dcpj, aktyèlman la misye, depi yè swa, misye nan dcpj. Kounya, misye di m monchè pa t gen okenn alèt sou Badio, se pa yon moun lapolis t ap chèche, paske misye alèz, nan sans ke nou sonje m te di nou sa yon lè, misye pa janm lan kache. Misye pa, e misye te di l tou li menm ke l pa lan kache. Lan premye voice ke l te voye a, misye pa t lan kache. Se yon nèg k ap fonksyone nòmal. Bon, lè m di nòmal la, sa di donk li mache. Menm si ke nou wè ke vizaj la chanje, li kite bab pouse, li kite yon seri de bagay fèt. E misye di m pa t gen okenn bagay, se li k pran kouraj li a de men, li arete misye. Bon, n ap gade pou n wè ke yon nèg arete yon moun ke y ap chèche. Mwen vin ba nou resi a la, m pa ka lonmen non l, bon, nèg ki nan lapolis la, y ap konn kiyès ki te, ki fè kout filè a. Men pa mezi de prekosyon, m pa ka bay non nèg la, pou m di men ki wo grade ki te arete misye a. An menm tan tou, m pa menm ka bay machin nèg la. Lè machin yo te met alèt sou li ke machin sa fè kidnapin nan. Sa m ta di w la se kidnape yo kidnape Badio a. Sa di donk se yon nèg ki te alèz, pa t gen okenn moun ki t ap chèche l. Se paske misye, e n ap gade vre, se yon nèg ou pa konn misye byen, ou pa ka arete l. Misye di mwen, komisè a di, a, sanble se pa misye n ap lage nèg la wi. Misye di, bon m di w se pa Joe di e pa li menm. Misye di se misye monchè, gad sa k rive, misye pa gen pyès sou li. Misye pa mache avèk pyès idantite sou li. Kon la komisè a di, a, lè yo rele kidnapin sou radyo a, komisè a panike, l di, a, e pa misye non, m ap lage l wi. Misye di non, bon se mwen k di w se pa Joe m arete w di m e pa misye. Epi men kijan kon la se lè misye rive nan komisarya a vre, misye di wi se li k Badio, men kote l rete, men kay li, l abite lan 40 B, l abite lan sou Taba tou, men, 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 misye dakò se li menm. Men komisè a li menm te pran ti panik pou l te lage misye paske l panse se yon foulay arestasyon l fè. Sa vle di donk, piga nou panse se Ariel ki te lan konplo pou pran misye, jan m tande moun ap di l se livre yo livre misye, non. Bagay la pase jan nou wè m rakonte nou an. Se yon moun anndan makèt la ki wè misye toujou gon konpòtman sispèk. Kòm etan done l byen avèk kòmandan an, li di kòmandan an gon sispèk ki toujou antre la chak jou. Li sispèk nan konpòtman l. Li toujou prese, li toujou annik pran sa l ap pran l ale. Ki mennen arestasyon an. E nèg la fè arestasyon pèsonèl li. Li mennen tout afè l pou kò l. Se lè pou l pran misye a, li rele komisarya Petyonvil, li vin pran misye. Sa di, afè yo di te gen 3 moun nan machin nan ki sove, misye di machin nan pa gen okenn lòt moun anndan l. Lè misye t ap antre nan makèt la, misye antre pou kò l. Lè misye ap soti a, misye soti pou kò l. Lè y ap arete misye a, y arete misye pou kò l. M gen 2 zanmi mwen ki te nan makèt la. Gen youn ki rele m sou plas pou l te di m de arestasyon an, men m pa te, telefòn mwen te nan pòch mwen, li te sou silans. M pa t tande telefòn nan ap sonnen. Epi lòt zanmi an, se oditè nimewo 1 radyo a. Li te sou plas. Gad la, sa m ap rakonte la yo, li te la, l viv yo. Li konnen ke, li konn tout sa m di la yo, se laverite. Alò, se konsa bagay la pase, li pa pase okenn lòt jan. Se pa lapolis ki fè kout filè, kankou m ta di w la. Bon, kòm se yon polisye ki arete l, se yon kout filè lapolis kanmenm. Men se yon bagay endividyèl, ki pa gen anyen pou l wè, tankou m ta di w la, se yon nèg yo t ap chèche, epi dayè, yo pa t ap chèche misye. Misye te alèz depi 2 zan edmi la, se yon nèg k alèz, k ap sikile nan Pòtoprens san pwoblèm. San pwoblèm. M te di nou dènyèman gon nèg ki te wè misye bò Senlwi. Ki di m li wè misye l sezi. E lè m di nèg la bon, lè m di polisye a bon, jan misye ye la kijan w fè konn se li menm? Li rakonte m se paske l t ap travay menm kote a misye, lan biwo Echè. Lè Echè te enspektè jeneral polis la, e Badio te lan kabinè l. E kòm misye se polisye, misye te detache avèk Echè, misye konn Badio byen. M pral esplike nou l depi nan kòmansman jiska lafen. E gouvènman pa konn yon mèd nan bagay sa. Gen yon wo grade nan polis la. Misye se bon patnè mwen. Nou se patnè. Misye te nan Giant Market. La nou an desanm 2022. Giant Market potko fèmen. Misye te nan Giant Market pandan misye ap, pandan misye di m pandan l ap, pandan l te nan Giant la achte epi li kwaze Badio. Men li pa si paske li, kòm li a distans. Epi misye di moun sa a sanble Badio wi lan kè l. Epi l di m li wè nèg la ba l yon koudèy. Epi nèg la vire tèt li. Bon, epi li menm li di m, misye di m kòm li pa t si ke se Badio. Epi li te gen 3 polisye avè l nan machin li deyò a. Li menm li te antre anndan makèt la. Lè l soti, l mande yo, gon nèg ki soti la, èske nou wè kote misye fè m wè? Nèg yo di misye non, yo pa wè okenn moun soti lan makèt la. Kounye a misye, kòm Giant la gon pakin anba makèt la, misye vin konprann ke se lan pakin anba a ke misye te pake. Misye ale. Kounye a, misye di mwen li genyen Giant Market vin fèmen, Giant Market pa egziste ankò. Kounye a la, misye gen lè, se lan Big Star Market ke, se lan Big Star ke arete Badio ye. Misye di mwen se lan Big Star Market la, kounye a l al fè makèt. Lè l ap antre lakay li. Epi, misye di mwen genyen yon nèg ki vin pale avè l. Nèg la di l, kòmandan, gen yon mesye k ap antre nan makèt la k yon ti jan dwòl. Misye dwòl, misye pa. Misye lè l vin achte la, se annik bagay li pran, li pran l. Epi l kouri ale rapid, li pa, li toujou sispèk. Li pa janm rete, se annik pran sa l ap pran epi l ale. Epi wo grade a di misye, ou ka dekri misye pou mwen? Li di, a yon nèg ki gen bab, misye yon ti jan wo, e li vin la prèske chak aprèmidi. Nèg la di misye ou si? Nèg la di wi, misye vin la chak aprèmidi, li vin nan makèt la. Men nan ki entèval lè ke li vini. Epi nèg la di misye, anben oke. Kounye a, jan nèg la dekri moun nan pou li, m di misye, èske ou menm ou konn Badio? Misye di m konn Badio byen monchè. Dayè nou, jeneral, 3 foto Badio yo, m pa konnen si Kevinson ya mete sa yo sou ekran. Paske la, si yon nèg pa konn misye vrèman, ou p ap konn si se li menm. Gade, gade foto avi de rechèch la, sa se premye foto k anlè a. Gade foto kote ke misye gen linèt lan, epi gade foto kote yo arete l la. Sa se 3 moun totalman diferan ki la. Premye foto a se yon moun ki jèn. Dezyèm foto a, wi, se yon moun ki aje, men e byen fèt, tèt li fèt, bab li fèt. Twazyèm foto a, se yon kominis. Ansyen kominis yo, jan l ye a. Epi m di misye, kèt, jan misye vin ye la, ki jan w fè wè se li menm? Misye di m, Badio mèt te gen yon kagoul nan tèt li, li t ap konn se li. Kounye a m di misye, sa k fè sa? Misye di mwen, Badio, an 2000, t ap travay avèk Luc Echer. Li te nan kabinè Echer nan lapolis la. E li menm tou, kòm polisye, jèn polisye alepòk, li t ap travay tou. Sa vle di, donk, se yon nèg li konnen byen. Lè yo bay misye enfòmasyon an sou Badio ki konn vin nan brik sa a, alò nèg la pa ka ba, nèg la pa ba l non moun, men nèg la dekri l ke gwo nèg ki toujou sispèk, ki vin la chak aprèmidi. Misye di mwen, li fè 4 jou. Sof nan 4 jou a, sa k fè l 4 jou, se paske 17 oktòb la, Makèt la te fèmen a 2 zè, e te jou konje, makèt la pa t fèmen nan lè nòmal li, makèt la depi a 2 zè li te fèmen. E sof jou sa a misye pa vini. Misye di mwen li vini, li chita nan pakin nan, tout vit machin pa l moute, l ap veye. Kon l fè 6 zè l ale, paske depi l fè 6 zè, misye di tou vini a 4 è, li chita l ap veye, li mete kò li nan fas Tout machin k ap antre nan makèt la pou l wè yo. Misye vini, li vin premye jou a l chita, li pa, li pa, l ale a 6 è l ale, li vini dezyèm jou a l pa vini, paske dezyèm jou a se lendi, li pa vini. Li ale mèkredi an, ki se, ki vin ba l twazyèm jou, menm si nan dezyèm jou a l pa t ale. Menm bagay la, e vini, li pa bagay. Li mande nèg la, non, misye pa t pase avan. Li rete l fè lè a, li pa wè misye. Yè, gon bagay ki di depi jou w rive, pa gen anyen k ap fè yo pa pran w. Misye di mwen li chita nan pakin nan, l ap veye. Men l pa pale avèk okenn polisye, l pa pale a okenn moun de l ap veye pèsonn. Sa k fèt lan, gouvènman pa gen anyen pou l wè avè l. E lapolis pa gen anyen pou l wè avè l. Se yon nèg ki fè arestasyon pèsonèl. Misye di mwen li, menm polisye k avè l yo, li pa di yo, li pa di yo anyen de sa k ap pase. Kounye a, misye, yè, misye di m lè l vin nan makèt la, li chita, epi 6 è a rive. Wè, nou wè, e lè 6 è a pral rive, misye di m kòm 6 è a pral rive, kounye a li menm, li antre anndan makèt la, l al achte. Pou l ale lakay li. Misye antre, misye al pran yon bagay pou yon brikè. Misye al achte yon brikè. Li fin pran brikè a. Kounye a la, Big Star, moun ki konn Big Star. Big Star, kote w antre a e pa la w soti. E lè w fèk parèt nan makèt la, pòt devan an, se ladann ou antre. Lè w ap soti, gen yon pòt ki pi wo, bò kote gen ti kote yo vann manje a, se la w soti. Kounye a, pandan misye ap soti la, epi ki moun k ap vini pou l antre nan makèt la, se Badio. Misye di mwen, li dèyè vit la, Badio wè l. Paske Badio konn misye tou. Misye di m Badio wè l, li wè Badio. Epi misye di m li met tèt li atè. Li koul, li fè kankou l pa wè. Lè l met tèt li atè, e li met misye an konfyans. Li voye tèt li, li fè kankou m ta di w la, se yon moun ki lwen, l pa wè anyen, epi l pase. Misye di Badio antre nan makèt la. Kounye a, patnè k te di misye, gen yon nèg ki toujou sispèk, ki antre nan makèt la, misye rele misye antre nan machin li, li chita, l rele patnè a nan telefòn. Misye di, kontwole, nèg mwen an, ou t ap di m nan, misye antre nan makèt la kounye a. Nèg la di, wi, men misye gen yon vès sou li. Misye di, wi, m konnen, w ap rilaks. Li di, kontwole misye mwen jiskaske misye pral soti. Antretan, misye li menm, se kounye a misye pral mete polisye okouran. Paske misye pa ka fè arestasyon an pou kò l. Misye pran telefòn li, li rele komisè Petyonvil la. Misye di komisè a, ou konn mwen avè w se de bon patnè. Komisè a di misye wi. Misye di enben nou pral fè yon arestasyon wi la. Komisè a di kiyès? Misye di nou pral arete Badjo. Komisè a di kisa w di m la? Misye di wi nou pral arete Badjo. Misye lan Big Star la, degaje w vin jwenn mwen kounye la nan Big Star pou nou kapab arete misye. Epi misye chita nan machin li l ap veye e gon nèg anndan makèt la k ap veye misye. Epi lè misye, men nèg la, e polisye a di m tou papa, l ap bagay la li sou men l tou wi. Paske pa bliye se yon nèg ki pa janm nan mawon. Lè misye fin achte nan makèt la, nèg la di misye men misye sou reyon an. L ap peye pou l soti. Pandansetan, paske lè l antre nan makèt la, l pa rete, se annik sa l ap pran, l pran l, epi l soti. Kounye a nèg la rele komisè la, l di kote w ye la? Misye di m nan wout, m prèske rive. Li di vini vit paske misye ap soti. Kounye a sa misye fè? Misye di nèg anndan makèt la soti. Kite misye anndan ou menm soti. Li di misye gentan al moute machin pa w lan epi pou w bloke misye lan devan baryè a. Pran pòz machin ou an pàn pou misye pa ka soti. Epi efektivman nèg la soti, nèg la moute nan machin li, Badio soti. Epi nèg ki pral k ap fè kout filati pou l pran misye a, machin Badio a se katriyèm machin ki bò kot machin misye a. Misye rete. Lòt nèg la efektivman nèg la moute machin pa l la. Nèg la ale. Pandan nèg la ale a, Badio moute machin pa li. Pa t gen okenn 3 moun, moun y ap di te gen 3 moun ki sove. Misye di m pa gen bagay konsa ditou. Pa t gen okenn moun avèk misye. Misye te pou kò l. Misye moute machin li. Epi lòt nèg la ki t ap veye misye a, lòt nèg la avanse. Lòt nèg la al kanpe devan baryè, devan soti baryè makèt la. Epi kounye a la, Badio vin katriyèm machin k ap soti nan makèt la. Kounye a patnè k ap veye misye a li menm, nèg k ap polisye e wo grade nan lapolis la k ap arete misye a, k ap fè kout filè pou l arete misye a. Li vin mete machin pa l la dèyè do misye. Sa di donk misye pran lan yon angrenaj. Nèg la pake machin pa l la dèyè, nèg la dèyè do misye kòm senkyèm machin, misye katriyèm machin ki pou soti epi premye nèg la pran pòz li an pàn. E tout moun bloke. Epi se t alò mesye Petyonvil yo rive. Komisè a vini avèk 3 nèg. Kounye a misye nan telefòn epi nèg yo di yo rive, misye di men misye katriyèm machin nou wè a se misye. Yo di pwente sou misye. Epi nèg yo parèt, nèg yo pwente sou misye. Yo di misye desann machin nan. Misye desann epi misye rele anmwe kidnapin. Lè yo pwente sou misye. Misye rele kidnapin. Epi tout moun panike. Pa bliye ke sè dènye tan kidnapin ka fèt yo, lè nou gade videyo yo, nou wè se de nèg k abiye an polis k ap fè kidnapin sa yo. Notamman dènye sa ki sot fèt nan legliz kote polisye a te mouri a.